Bonjou, bonswa lemond, se Infoland ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou n ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Nan dènye videyo nou te fè, nou te pale de scammer. Gen anpil moun ki di nou mèsi pou videyo a paske yo plis pridan sou entènèt la. Men jodi a, mwen pral prezante w tip scammer ki egziste nan mond lan. Gen anpil wi, men mwen chwazi sèlman 5 pou m pote pou ou nan emisyon sa. Lè w wè jan de mesaj sa moute sou telefòn ou, fòk ou fè anpil pridans. Premye tip scammer m pral pale se le phishing. Le phishing se yon ansanm de moun ki chita dèyè laptop yo oubyen dèyè telefòn yo, yo ekri w yon email. Yo di w ke nan bank kote ou gen kat bankè a, li ekri w oubyen ou dwe yon kòb, oubyen bank la ap fè w kado 10 000 dola ameriken, degaje w moute sou link sa pou w gentan antre tout enfòmasyon yo nan 2, 3, 4 minit, si w pa fè sa, yo p ap ba w kòb la oubyen kont lan ap bloke kont ou an. Ou menm ki pa konnen, ou annik tande se bank, e lè w gade vre wè se menm non bank kote w ye a, sa w fè, ou kouri al antre sou lyen w al antre, epi 2, 3 minit, yo pran tout kòb ou, y ale. Se kisa w dwe fè? Lè bank lan voye mesaj la ba ou, pa kouri, pa fè tèt cho, poze, oubyen rele bank lan, oubyen si bank lan nan menm zòn avè w li ye, nan peyi kote w ye a, al nan bank lan di w jwenn yon mesaj, èske se vre? Se yo menm. Lè sa bank lan ap konfime pou ou yon fason pou mesye sa yo pa pran kòb ou. Dezyèm tip scammer ki egziste nan mond lan, se fraude aux enchères. Yo rele yo action fraud. Mesye sa yo, sa yo fè? Yo chita, yo kreye yon ansanm de sit online pou vann pwodui, pa egzanp machin, telefòn, tout lòt bagay ki egziste, e yo menm pran menm non avèk yon ansanm de platfòm ki trè popilè, m pa bezwen site non yo nan videyo a, men nou konnen yo deja. Sa k pase ou menm, lè w moute sou entènèt la, ou pa twò gen kapasite pou w idantifye vrè sit yo, kounye a sa k pase? W al antre, w al achte, ou pa janm jwenn bagay ou a. E menm gon zanmi m ki poste videyo a, epi gon zanmi l ki di, mesye, si m gad videyo Infoland lan, m pa pèdi kòb sa a. Paske m gon kouzen m ki peye yon bagay an liy, lè l rele moun yo, chache moun yo, li pa janm ka jwenn sa. E twazyèm tip scammer ki egziste, se 419, yo rele yo escroquerie nigériane. Se kisa ke li? Mesye sa yo, sa ke yo fè, yo rele yon ansanm de moun, di kòman w ye, èske w anfòm? Wi, mwen chwazi w pou mwen kapab pase 10 milyon, 15 milyon sou kont ou, si w pase 10 milyon mwen, m ap ba w 5 pousan, 10 pousan, ou menm vre ki pa konprann reyalite a vre avèk kont bank ou an, ou dakò pou pase, epi lè yo mande w tout enfòmasyon yo, yo di bay aksè avèk kont bank ou an, epi lè w bay aksè, yo pran kòb yo ale. Sa vle di ou menm k ap gade fòk ou trè pridan. Katriyèm tip scammer ki genyen se le catfish. Se pwason cha. Sa vle di, moun sa yo, se kisa ke yo fè? Moun sa yo se yon ansanm de moun ki chita, k ap voye lyen ba yo pou demann zanmi sou rezo sosyo yo. E sa k fè gen anpil atis, gen moun ki ta byen renmen pale avèk atis yo vre, atis yo ta byen renmen pale avèk moun yo vre, men atis yo pridan. Paske gen moun lè yo voye demann bay atis la, se sa k pase, se pou yo kapab gen aksè, pou yo kapab jwenn tout enfòmasyon atis la. E pa sèlman atis tou, ou menm tou, lè yo voye, w ap wè gen moun ki sou Facebook, li di depi m pa rekonèt moun nan, m p ap dakò zanmi avè l. Wi, m konprann li. Dèfwa lè w ekri moun nan, moun nan pa reponn ou, ou menm ki ap gade videyo sa, pa kouri jije moun nan. Se paske moun nan pè, li pa reponn moun nan. E dèfwa gen de moun sa l fè, li pran non w, li fè yon kont, li ekri moun nan pou l kapab gen aksè avèk kont li. Sa vle di fòk nou trè pridan. Senkyèm e dènye tip scammer ke ou dwe konnen, zanmi, se escroquerie appel à froid. Moun sa yo se kisa ke yo fè menm? Tande byen sa m di w la. Moun sa yo, se yon ansanm de moun ki rele, Kerby kòman w ye la? M wè ou se kameramann Infolang, mèsi pou bon travay w ap fè a. Silteplè gason m, si w gen 5 dola, 10 dola ameriken voye ban mwen. Oubyen moun nan rele w, li di l poko manje. Dèfwa ou menm vre, nan kè sansib ou vre, ou vle ede l. Pandan w ap ede l la, ou di, pa ki kont pou m voye l ba ou? Li ba w yon kont, epi li menm di, ou menm ou antre sou kont lan vre, w ap pran l, epi se wè w wè tout kòb ou genyen, tout ale. Sa vle di ou menm k ap gade videyo sa, fòk ou trè pridan. Mwen gen kèk konsèy pou ou. Pa janm voye lajan bay pèsonn moun nan Western Union, nan MoneyGram, nan tout lòt mwayen transfè yo pou moun ki ap di w y ap fè w antre Kanada, y ap fè w antre Lafrans, y ap fè w antre Etazini. Pa fè sa. Pa fè sa. Menm si moun nan li vin avèk evidans, di l ap ba w viza nan 5 semèn, nan yon semèn, men pa kwè sa, yo pa voye lajan ba li pou w pa kriye demen. Dezyèm konsèy m ap ba w, anpil pridans a moun ki ap itilize rezo sosyo yo. Anpil pridans avè yo. Sa vle di, pandan ke ou gen telefòn nan, ou al sou Facebook, Instagram, Twitter, anpil pridans ou menm k ap gade videyo sa pou pa yon viktim. E twazyèm konsèy m ap ba w, tout imèl ou wè yo voye ba ou, y ap di w, tèl konpayi di pou dizyèm ane l, pou senkyèm ane l, pou 20 ane l, antre sou li, y ap ba w 5, y ap ba w 15, 20 dola, anpil pridans, paske bagay sa yo se scammer yo. Depi w antre sou yo, m garanti w, scammer yo chita e aksyon scammer yo rapid. Depi w fin antre sou lyen an, ou gentan antre, w ap ranpli, yo ap swiv ou e kote pou yo pran w lan, y ap pran w. Mèsi dèske w te gade videyo sa a. E m konnen w ap renmen, w ap di, Humm! Atravè videyo sa a, fò m pran plis prekosyon sou rezo sosyo. Ou menm ki ap itilize yon credit card, yon Mastercard, ou menm ki ap itilize yon debit card, zanmi m, anpil pridans sou entènèt la. On sèl bagay w ap fè pou nou, wi, w ap like, w ap kòmante, epi w ap abòne si w potko fè sa. An nou pataje avè m non. An nou repete sa avè m epi an nou pataje videyo a avè m. Infolang! Information Languages, languages.